Bonjou, bonjou, bonswa, mes chouchous. Depandamman de lè ou pral gade e tande videyo sa. Non mwen se Roselor Magustin. Mwen rantre lakay ou jodi a. Mwen rantre lakay ou, mwen vin fè kisa si w ta poze m kesyon sa. Mwen vin envite w pou kapab abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Petèt ou ka mande m pou ki rezon pou kapab abòne avèk chanèl mwen an. Ebyen rezon an li senp, se paske mwen pral pote anpil bon bagay pou nou sou chanèl mwen an. Tankou kisa mwen pral pote pou nou? Mwen ap pote de konesans an sante. Paske m se enfimyè egalman. Mwen ap vini ansanm avèk kòman yon moun ou kapab fè yon makiyaj senp. Mwen genyen de konesans an òganizasyon dè evenman. Mwen ap vini ansanm avèk sa yo egalman. Ou ap gen chans pou w wè m k ap chante, paske m konn chante egalman, mes chéries. Mwen ap vini ansanm avèk dot envite. Tankou dot enfimyè, de medsen, ansanm avèk de moun, gen moun ki ap la, ki ap montre nou kòman ou ka fè yon bon likè, kòman ou ka fè yon diven, kòman ou ka fè yon bon pinya kolada. Mwen ap vini ansanm avèk tou sa yo pou nou, mes chouchous. E pi gwo bagay la mwen ap vini ansanm avèk li se kòman nou kapab prepare de pla. Paske m gen konesans an kwizin egalman. Mwen pa yon chèf, men mwen konn prepare de pla. Se bèl bagay, hein? Lè w ap prepare yon pla pou mari w, lè w ap prepare yon pla pou madanm ou, paske gen anpil gason ki konn fè manje egalman. Lè w ap prepare yon pla pou lafami, pou yon zanmi w, pou bouch ou tou, poukwa pa? Sou chanèl mwen an, mes chéris, mwen ap fè tout sa m kapab chak 2 semèn pou m vini ansanm avèk yon bagay pou nou, yon bagay diferan sou chanèl mwen an. Pou m kòmanse, mwen pral pote pou nou kòman mwen menm mwen lave yon lanbi e kòman m prepare yon lanbi. Mwen ap vini ansanm avèk plizyè pla pou nou. E se sa k fè m ap mande nou depi kounya mes chéris pou nou kapab abòne ansanm avèk chanèl mwen an, pou nou kapab envite zanmi nou, fanmi nou, antouraj nou abòne ansanm avèk chanèl mwen an, paske y ap jwenn anpil bon bagay. Se pou nou like chanèl mwen an, se pou nou share chanèl lan, se pou nou kapab fè de kòmantè lè mwen lage yon videyo. Si nou ta bezwen yon bagay anplis, si nou ta bezwen konnen yon bagay, nou mèt just fè kòmantè. Deja mwen di nou mèsi a chak grenn moun ki pral gade videyo sa, a chak grenn moun ki pral envite yon moun a gade videyo sa. N ap wè, n ap rewè ankò mes chéris. Ke Bondye beni nou, mwen renmen nou. Mwah, mwah, mwah. Bye bye.